For the unique flavors of Haiti here in South Florida, come to the Unique Park Restaurant in Pompano. Authentic Haitian recipes handed down through generations make Unique Park Restaurant unique. From griot to fritas, come experience the fun family atmosphere that's unique. Unique Park Restaurant is located at 3521 Northwest 8th Avenue in Pompano, just south of Sample Road. Unique Park Restaurant, truly one of a kind. M pa nan bagay sa ankò, swa Bibi ban m kay la avèk tout papa l, m pa nan bagay afè vin ap okipe pitit pou vagabon, ah derespektan sa. Ban m kay mwen, ban m. Bonsoir. Oh, salut. Anfòm? Wi, mwen byen, wi. Tèt mesye, an jwèt konsa zòn nan genlè gen bo ti gason ladan wi. Ah, jan mwen ye la, Vladimir pa nan batay non, sa fè 2 bo ti gason m rankontre nan zòn nan la pandan m ap mache la, m byen enterese wi. Antouka, fò m gon ne nan kann sa kanmenm. Kèt mesye, depi sou rega sa fanm nan ban mwen la, jan l di m bonswa sa la, m gintan santi l ap chache yon bagay. Li santi yon bagay pou mwen. Mwen menm, m chwazi etèn je m sou tout fi pou m ka fè Bibi plezi, anpi tou se konsa Bibi ap mal regade m. Antouka, Bibi ap ban m kay mwen. Swa Bibi ban m kay mwen, oubyen m konn sa m ap fè. M pa nan rans a Bibi. Lè timoun y ap moute bagay sa wè, m panse ke l fasil wi. Men tenten. Eyy! Oh, kenbe kò, kenbe kò, kenbe kò, baz. Sa gen la, man? Sa gen la, baz la? Monchè, pandan m wè w sou pak la la, man, se pou yon patnè m ap mande w wi. Ou pa konèt yon patnè k rele Walnè? Walnè? Yeah, Walnè. Misye yon ti jan gwo, li ta vle gwo kò. M pa konn nèg rele Walnè, papa. Walnè sa yon ayisyen li ye oubyen yon italyen? Ayisyen misye, ayisyen. M pa konn non nèg sa nan zòn nan, papa. Retire kò w, papa. Shit, man, misye nan zòn sa l toujou rete. Misye konn toujou sou pak sa la tou wi, man. Walnè? Yeah. Misye gwo, li ta yon ti jan kout. Bay. Misye gwo, pa vre? Yeah. Li mens. Li wo. Ah, monchè, man, ou pa konnen, ou pa konnen, baz. Ban m ale, ban m ale. Mwen pa nèg rele Walnè. Misye gwo, li mens, li kout, li wo. Non. Li wouj, li nwa. Ban m ale. Ou pa konnen, baz. M ale, m ale. Eh, bat pou sa pa kase dan w, tande, papa. Ok, papa, pa konn Walnè la, frè m. Papi, ou bwè kleren twòp wi, kounya la ou mete kleren an. Kleren Bibi, pitit fanm, ou pa wè sa se Tropicana ye? Bon son kleren ou mete nan yon boutèy. Li pa kleren pitanm, se pa kleren. Se ji wap bwè manti se kleren wi. Ou bwè kleren twòp papi. Bibi ou kòmanse depase, m di w son Tropicana ye. Se pa kleren ye pitanm. Tropicana. Ou pa wè Tropicana? Menm tande yon moun ap frape nan pòt la wi, kiyès ye la? Ebyen papi al gade pou mwen non. Jeune homme. Bonsoir. Kòman ye jeune homme? Enben kote m vin la wi, kòb mwen m vin dèyè la wi. Enben rantre non. Chita la. Bibi, m konnen m pa t leve w konsa. M wè yon mesye vin kote m, men mesye a vini la, li vin dèyè kòb la. Kisa w achte nan men mesye sa? Non, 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 se pa Bibi non. Se Walnè ki dwe m kòb mwen m vin dèyè l nan men. Walnè dwe w kòb ou vin dèyè l nan men pou w vin nan ti tèt kay la pou w vin dèyè kòb nan men m. Kòman, kòman, kòman Walnè dwe w? Konbyen kòb Walnè dwe w? Enben, Walnè pran 10 000 dola nan men m. Sa w di m la? Pou l antre, pou l antre yon sè m pou mwen. Li rantre yon sè w pou ou? Kounya la, li pa, li di m. Monchè, fout ou deyò anndan kay mwen an, Walnè 10 000 dola, monchè, mete w deyò anndan kay mwen an. Papi Jacques. Non, kòman ou mete w deyò anndan kay mwen? 10 000 dola, kote 10 000 dola pase? Pou l rantre la, nou bezwen touye m. Kite m eksplike w. Eksplike m kisa? Fout ou deyò menm! Eksplike m kisa? Merd! Sanzave! Fout ou deyò anndan kay la. Gade koze! Papa, poukisa w fè gwo move san sa? Se pa move san, Bibi. Ou pa tande sa nèg la di w 10 000 dola! te manje nan kòb la? Mwen menm? Pale m byen pase se yon konplo. Mwen menm m pa t manje nan kòb la non, m pa goute yon ti, menm yon ti 5 kòb m pa goute nan kòb la non. Mwen m konn se ou menm ki dwe kòb la ki fè m rantre jennonm nan anndan kay la, m mete jennonm nan chita, lè fini m tande se Walner ki dwe kòb la. Mwen m pa p manje pwa, m pa p kaka lapire mwen menm. Papa, pa bezwen fè move san konsa, ou konnen ke ou pa ka fè move san, ou konnen sa deja. M pa ka fè move san, nou dèyè pou nou touye m. Frè Manno, depi tann dat mwen di w fò w retire cheve sa. Depi w ki nan fin aksepte Jezi, fò w retire cheve sa yo wi frè Manno. Ou mèt kwè m. M ap retire, men pou patnè w lan menm. Ti nèg ou an, anba m te wè l chita bò yon machin. Se yon machin avèk yon bone nwa nan tèt li. M garanti w, si n ale sou li kounye a la, n ap jwenn li. M pa kwè l ap gentan deplase. Ebyen, ann ale frè Manno. Bonswa zanmi. Kòman w ye frè m? Kòman w ye? Anfòm wi frè m. Ou aksepte Bondye kòm sovè w deja? M pako non zanmi pa m. Li ta enpòtan pou w fè sa. Waw. Li ta enpòtan pou w aksepte Jezi Kris. Sa vle di levanjil nou ye? Wi. Nou levanjil. Levanjil nou ye? Wi levanjil. Kiyès ki bon levanjil la? Miche, se a mwen. Kòm, avanse papa, avanse. Kiyès ki prè pou l mouri pou Jezi la? Non, se miche ki levanjil lan. Mwen, mwen, ou pa wè ou Dieu nan tèt mwen. Avanse kò w, miche. On rastaman m ye menn. Se miche ki levanjil lan menn. A yo pa levanjil vre? Avanse kò w, avanse kò w, avanse kò w, avanse kò w, avanse kò w. Avanse kò w la, avanse kò w la, avanse kò w la. Ou se bon levanjil, e pa vre? Yeah, mwen, mwen prè pou m mouri pou Bondye. Ou prè pou mouri pou Bondye? Wi, m prè pou m mouri pou Bondye. E ou menm, avanse kò w la. Frè Sans, m te di w m pa nan bay sa wi, frè Sans. M te di w m pa nan bay sa, frè Manno, frè Manno, frè Manno, frè Manno, frè Manno. Bon, mwen, mwen prè pou m mouri pou Bondye. Paske m konnen, pandan m ap pale avè w la, la m nan ka lòk. Wi, mwen m prè pou m mouri pou Bondye. Monchè, m renmen sa, men. M prè pou m mouri. M renmen sa. Depi w kwè w ka mouri pou Bondye, monchè, w se yon nèg ki fyè nan Bondye w. Non. A pa gen fek levanjil toujou. Zam nan pa bon monchè, ou mèt avanse monchè. On fek bandi m ye monchè, m pa yon bon bandi ou wè. Ou menm ki mete m nan bay sa. Ou mèt vini monchè. Wè nan kisa w t ap pran la frè Manno. Frè Manno vini. Frè Manno. Frè Manno vini. Nan bay sa. Gade kote w mete m la. Gade kote w mete m la monchè. Frè Manno vini. Se yon fek bandi m ye monchè, m pa yon bon bandi vre. Sonje m te di w konsa, lè ke w aksepte Jezi Kris kòm sovè w, ou pral jwenn anpil pèsekisyon. Sa se youn toujou. Piga w dekouraje sou chemen an. Alò, ou wè kisa k te nan men sa, nan men frè an la? E bon bagay serye monchè frè Manno monchè. Alò, zanmi m, si w poko aksepte Jezi Kris kòm sovè, m ta renmen w fè sa. Monchè frè m nan, paske Bondye ka chanje w. Monchè frè m nan, m p ap dezobeyi w non, men m ap panse toujou sou sa. Enben, pa gen pwoblèm. Se nan wout la nou te ye la. Ou pral kote yon moun. Mande misye si l wè ti nèg ou anba la. A byen wi monchè frè Manno. Frè Manno. Ou pa bezwen pè frè Manno, pase zam nan pa gen anyen ladan l ankò. Pa gen anyen, e pa bon bagay frè Manno monchè. Pandan w te kanpe la, ou pa t wè yon ti zanmi, yon patnè ki chita la, yon bone? Monchè, m pa t ap swiv sa non. Yon ti bone nwa nan tèt li. Se kòmsi m te wè yon eleman chita la, men m pa t ap swiv sa vrèman, m pa ka ba w yon bon repons. Enben oke, frè Manno ann ale, frè Manno ann ale. Mèsi anpil baz. Pa gen pwoblèm zanmi. Egzajere wi men. Bondye, kisa pou m fè ankò? Kisa m fè ti jèn pou l ap reyaji konsa avè m? Li pa vle kwè m. Antouka, pa gen pwoblèm non. Papi. Sa m di w la Salomon, vin tann mwen bò machin nan. Vin tann mwen bò machin nan pou nou ka ale. Oh my God. Pa gen pwoblèm, m prèske sou ou la. Papi, fè pa non cheri, please. Granmoun makak, a vin pran pòz fè je chèch ou ap kriye. Granmoun radòt, koken an, machann lèt. Mèt la. Oh, Salomon. E wap mache wap pale pou kò w, dosye konplike nan men w. Ah, monchè, ou konnen, monchè, sa genyen menm papa. Kenbe nou la papa. Bon, kilè l ye la Salomon? Monchè, kote m sot nan ofis la. Se a nevè m ouvè, e uitè l ye la wi Salomon. Monchè mèt la e tcheke m tcheke w, bagay yo pa bon pou Bètoni non menm non mèt la. M gentan pase nan lòt bò a mèt la, Bètoni pa bon menm non mèt la. Salomon, mèt tèt frèt Salomon, kwè m, e m garanti w, tout bagay gentan fin regle, men misye sipoze lage demen si Dye vle. Bon mèt la, l t ap bon anpil. Men dosye a konplike. Monchè mèt la l pa anyen. Misye ap gen pou l al nan kot chak mwa men. Sa nou bezwen mèt la Bètoni deyò. Aprè sa n ap jere bagay kot la. Ya misye ap gen kot chak mwa paske ou konn kòman bagay yo ye paske bagay dosye bat fanm e pa dosye piti men. Mèt la m konnen sa. Tout espwa m nan ou wi. Non ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm monchè. E paske m te ka jere sa ki fè m te pran responsablite pou m jere. Oh mèt la, sè depi yon moun bezwen sèvis konn depi l tcheke w tout bagay rezoud. Yeah man. Monchè, m kontan sa, wi, mèt la. W ap fè, w ap deplase la? Ya, m ap rive. Ebyen, n ap ri ankò, mèt la. Ya, m ap rive, Ebyen, demen si Dye vle, m espere Berthony avè m, wi. Ok, Salomon, ou mèt tèt frèt, w ap gen Berthony avè w. Ebyen, ok, mèt la. Mèsi anpil, wi. Oh, sa ti jèn ale kite manje a. Kisa m pral fè la? E m pa menm gen machin pou m al pote manje sa ale. Menm si m ap fè jounen an mache, genlè m pral pote manje a pou li paske m konnen ke li pa gen anyen pou l manje pandan jounen an. Fò m fè efò sa pa yon pwoblèm. Si m te jwenn yon kouvèti, yon sachè, si m te jwenn yon sachè li t ap fè m byen wi la. Mwen bwè, oh men. M te vin fè move ti manje a wi paske m deja konnen li fache ansanm avè m, li pa ka menm manje manje a menm e se yon sakrifis m ap fè a pye wi. M tou gwo vant la a pye pou m al pote manje a pou li. Ah. Kòman w ye? Byen. Ban m di w yon bagay, sa w pran move konsa? M al kote Salomon, li pa vle di m kote Bètoni ye. Malgre m pèsiste l, m pèsiste l pou l di m kibò m ap jwenn Bètoni, li pa vle. Kòman w al kote Salomon, Salomon pa vle di w kibò Bètoni ye a? Poukisa w pa pran lari a pou w gade nan tout prizon ki gen pou w mache pou w wè kote Bètoni ye? James, ou vle m ap plede mache nan lari, ale nan tout prizon pou gade nan ki prizon Bètoni ye? Jodi a, jodi a se 26 li ye wi. Ok. 27, 28, 29, 30, premye rive kay pral peye. Ki moun ki pral peye kay la? Si w pa degaje w fè kou konnen pou Bètoni, pou Bètoni lage, ki moun ki pral peye kay la? Monchè gade pran lari a pou w. Come on James. Fèmen dyòl ou la. Pran lari a degaje w pou wè si w jwenn pou jwenn Salomon, Salomon di w kot Bètoni pou degaje w pou lage Bètoni. Sa w vle m ap mache. Fèmen, pa di m krik pa di m krak. Pran lari a degaje w al chache Salomon, Salomon degaje w pou l peye kay la pou ou. Se sa w vle al chèche, mache nan lari al chèche Salomon. Pa chache l, w ap dòmi nan raje sa yo la? Kòman m ap dòmi nan raje a? Kibò w ap dòmi si w pa degaje w pou w lage l pou l peye kay la? Kibò w ap dòmi? Men fòk a konprann mwen, m fè tout mwayen posib de mwen pou m jwenn, pou Salomon pale m kote l ye. Ak te fout di w mete l nan prizon. Pou fout gen yon nèg, nèg la ap peye bil ba ou, w ap fè yon seri de bagay, epi pou fout li nan prizon. W pa t gentan panse avèk sa yo? Chama, ou gen 2 chwa, oubyen w pèdi m, oubyen Bètoni pèdi nan prizon, oubyen w dòmi anba raje a. Degaje w, degaje w, fè kou kounye a. Tounen kot Sonsonn ankò. E sa w vle? Tounen kot Sonsonn. Pa vle replike avè m, tounen kot Sonsonn. Men ok James, m ap retounen kot Sonsonn. Paske w konn sa k pase, pa vle fè m nève la tande menn. Non mwen anraje menn, pou met yon nèg nan prizon, jodi a 26, lè premye rive la, lè premye rive pou bil ou peye, mwen ki pral peye bil pou ou? Ala de tenten, ou wè m ka peye bil pou fanm kote m ye a la? Bon e chèche m ap chèche epi m pral peye, kisa m genyen m pral pran pou m peye bil pou ou? Ah Chama lanmmèd pou ou tande Chama. Ala de tenten, m pap met yon bèl mont nan ponyèt mwen, m pap met yon bèl goumèt konsa nan ponyèt mwen, ala de tenten. Zanmi m lan. A, ou konn bagay yo, monchè. Monchè, m ap goumen la. Tout bagay prèske fin rezoud wi, patnè pa m. Salomon! Pako, pako. Sa k genyen? M dwe w? Kòman w fè mete m ap mache plede chèche w nan lari? Ki pwoblèm ou? Èske w p ap di m kote Bètoni ye? Ou pa chwazi di m kote Bètoni ye? Kisa m ye w ap mache chèche m nan? Travay mwen ye w ap mache chèche m nan? Monchè, pa sou avè m, m ap di w kot Bètoni ye. Ou pa wont? Gade, wè si w pèsiste m? Wè tout zak malonèt ou fè m pa janm di Bètoni a tout mal wè l nan prizon? Bay seye chaman. Wè si w ap anmède de w? M ap di Bètoni tout bagay. Epi m garanti w, wè Bètoni ap lage nan prizon, l pa pral lakay ou. Èske Bètoni e nonm ou li ye? M pa konnen. Depi pale de Bètoni ou fistre, ou move, ou ostre. Sa Bètoni ye pou ou? E tou nòmal, ou konn poukisa m fistre, poukisa m ostre? Paske mwen wè w pa konn valè tèt ou nan ki sans? Paske ou pa gen manman w isit, ou pa gen papa w isit, ou pa gen sè w isit. Bètoni depanse tout sa l gen pou l antre w isit. M pa t vin la pou te fè moral mwen non. M te vini la pou di m kote Bètoni ye. Tout sa w ap di m yo la yo pa enpòtan pou mwen. Esansyèl la just di m kote Bètoni ye pou m al retire l kote l ye a. E sa m bezwen nan men w. Ou te bezwen Bètoni? Kòman si m te bezwen Bètoni an? Ou pa konnen e mari m li ye, w ap mande si m te bezwen l lan. Salopri, ou te bezwen Bètoni? Ou pa chwazi di m kote Bètoni ye? Nan rèv w ap wè Bètoni. Kòman nan rèv m ap wè Bètoni an? Ou bliye Bètoni si se mari m li ye? Ki Bètoni? Bètoni pa m! Apre jodi a, w mèt vale mo sa. Kòman m mèt vale l la? Bay serye w mèt vale. M pa konprann ou. Ou genlè gon zye pou Bètoni. M genlè sanwont. Bètoni e mari w li ye? Bètoni e mari w li ye? Ou pa wont? Bètoni peye kòb, li voye moun al marye avè w an Ayiti pou w antre w isit. Epi sa k pi rèd la, ou menm ki ta pou mande Bètoni maryaj, Bètoni ap kriye nan pye w, m wè Bètoni ap sipliye w pou w marye avè l, ou pa vle. W al kriye nan pye James pou James ka marye avè w, James refize w, salòp. Ou pa wont? Salomon, kisa w ap repete m la? M pa t vin la pou tout bagay sa yo non. Ki pwoblèm ou? Ki pwoblèm ou? Yo rele m anndan yo nan ofis mwen yo di m w ap mande pou mwen. Ki pwoblèm ou? Sa k pase w? Papi, se si m wè ke ou te kite manje a lakay la ki fè m pran manje a pote pou ou. De ki manje w ap pale? M te di w m te bezwen manje? M te di w m te bezwen manje? W ap di m bagay. Valè manje ki gen nan peyi a pou moun manje. M te di w fè manje pou mwen? Gade pou w a fout manje w la. W ap fout manje w la. Pa fout pot manje ban mwen ankò. W ap vin di w pote manje pou mwen. E fason la, kote ou pa ka pot manje w la ba Vladimir? Oh mon Dieu! Gade sakrifis m fè Jezi pou yo solèy la boule Senyè m pou kèm gon timoun nan vant mwen fè sakrifis pote manje a pou ti jèn epi se konsa li resevwa m. Salomon, tout sa w ap rakonte m la, m pa t vin la pou sa. M pa t vin la pou bagay sa yo. Ou pa t vin la pou sa? An ou pa t vin la pou sa? Gade, mwen menm Salomon, si Bètoni ta lage nan prizon, m ta wè l nan pale avè w, m tou fin avè misye. Sa w te konn regle pou li? Oh! Akine! Sanwont Akine! Kisa w te konn regle pou li? Ou konn kisa Bètoni devni kounye a la a? Let me tell you something. W ap ban m kote Bètoni ye tande. Wi. Jan w vle ban mwen l lan w ap ban mwen l. Ok? Babay. Sanwont, 101. Pa konn wont. Ou pa wont mwen menm w ap vin mande w Bètoni? W ap ban m kote Bètoni ye. Babay Chama. E jan zo mouda chèch la. M pa sa Bètoni te wè nan ou la non. Foute dan w atè chyen. Ou fout pi chyen pase m. Stupid. Ou pa renmen Bètoni paske m pa konprann ou. Wè wè Bètoni ap pase. Kann sa pap poste nan bouwèt ou. E sat pou rive Bètoni? Valè fanm isit kap manje chicken men lajè dèyè yo. M pa konnen poukisa e pa moun misye te chwazi l al dèyè zo mouda chèch sa Ayiti ap vin fè frekan a moun. E gade eta l. Wè lap pase ayeye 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 ayeye. Bonswa madam. Bonswa. Oh, ou pale kreyòl? Yeah, m pale kreyòl. Depi lè m Ayiti yo di Shakira se kolonbyèn, se pa se ayisyèn Shakira te ye? M pa Shakira non mesye. Oh, ou tèlman bèl, ou sanble a Shakira. Se vre, men m pa Shakira. Oh, wow. Kòman m ka ede w? Ou konnen m vrèman felisite w pou stil ou, pou bote w. Mèsi. Yeah. Avan tout bagay, non pa m se Best Davidson. Se kòman w rele? Mwen m se Rose. Wow! Anchante Rose. Dakò. Yeah, mwen byen kontan pou rankont lan ki fèt la. Men, avan m deplase la, m ta renmen gen nimewo w menm se ay m te ka di w a nenpòt lè. Nimewo w m ta renmen gen. An palan de sa, men w bay bò tèt ou tankou se yon bèt. Li tankou yon pinèz menm. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Lè mwen rive lakay mwen, m ap rele w. Ou pa t gentan pran nimewo m, sou kisa w ap rele m? M ap rele w. E nimewo w pa bezwen l ankò? M ap rele w. Oh my God. Nèg la tou ap mache yon chay pinèz sou li, epi l bezwen gen fanm, li bezwen gen nimewo m pou l ka ban m pinèz li.